Shit mesye. M se yon nèg ki gen yon san cho man. Se depi yon nèg fè yon erè, m prèt pou m drese nèg la man. E m fèk vin nan zòn nan, m vin wè matant mwen, men matant mwen deja pale m, li di m isi a, yon kote ki pa gen jistis, menm ke m te gen rezon, e kòmsi e mwen k ap toujou an tò. E de tout fason, fò m fè yon ti sòti man. Paske m ap gade nan liy nan la, m wè yon ekip ti medam, bèl ti medam bagay, ou konprann. Li di de tout fason sa m gen m fè man, fò m sòti man. M al fè yon kòmsi fè yon ti sòti pou m wè ti medam yo man. Ou konprann? M pa ka ret chita anndan kay la la menm non, menm lòske madanm mwen pale m se vre man. De tout fason fò m sòti man. Fò m sòti m al gade sa k gen deyò a, ou konprann sa m di w la man. Li di de tout fason, pa gen bagay chita lakay non, e sòti pou m sòti. Pandan m ap mache, mwen wè yon nèg ap vini byen rapid. Sa pa deranje m paske m konnen m pa konn nèg la. Menm moman an. Misye frape m. Yo, poukisa w frape m konsa menn? Yo, on piti w ye menn, m frape w w ap vin pale bagay la menn. Enben zòn sa e pou ou li ye menn? M ap pase nan yon zòn misye ap moute sou mwen menn. Yo, isi a la mwen k kòmande l, ou pa tande pale de mwen menn, isi a la mwen k kòmande l wi sa. Ou kòmande m pa konn non non baz. Yo, w ap peye sa nan men m tande papa. M ap peye sa. Yo, m di w w ap peye l. M ap fè w poze w menn. Ale kò w vit menn. Ket mesye, piti a pa janm pa nan baz la non menn, sa k pase misye menm, m pa konn kote misye ap soti non menn. Oh gade piti a mesye oh oh. Yo sak genyen menm papa m pa wè w nan baz la menm papa. Ah ou konnen poze menn m te gon bagay m t al fè East Angelia menn semèn pase yo la menm m pa ti tèlman gen tan menm non menn. Yo ou konnen gon piti fèk vin nan zòn nan la papa kap domine moun la menn nan zòn nan la papa misye sot pase lal frape m menn yo sa tèlman domine m menn. Kòman sa wale a konnen chèf la ou ye menn Yo. Voye manch la manch la pa sou ou menn. Non m pat mache avèl jodia non apa si m te mache avèl papa m tap plèk nan tèt misye menn paske misye frapem papa. Ah monchè piti sa menm piti sa ou merite fè yon bagay a misye sa ou panse fè a misye menm. Yo se nou k konnen men ou konnen map fè w sou do pye misye papa. Ah men wap voye men ki plan ou menm pou kòmsi ou konnen m paka nik rive konsa sou piti a konsa fòm gon ti plan nan menm menn. Yo ou konn sa w fè menn wap nèk parèt menn pandan misye kote ou jwenn misye menn eseye frape misye menn ou konprann frape misye epi nou k konnen menn depi misye fon aksyon sou ou menn rele m epi tou menn map vin a bagay la menn pèk nan tèt misye menn. Ah yon bagay trè fasil li ye monchè yo ou ka pa menm vini tou wi menn ou nik banm bagay la wi menn depi kote depi misye te ki m nik flanke misye atè. Yo pa gen cho menn yo map rive pi devan la menn nap kwaze. Pa gen cho non menn pa gen cho non. Men nan menm moman an, mwen wè yon piti nan menm stil a premye nèg ki te frape m nan k ap pase. Li frape m, sa pa deranje m, nan kè m m ap reflechi si m al ba l yon zoklo, kè m ap fè m mal pou li. Ou pa poze tèt ou kesyon, poukisa mwen pa reyaji? Ban m esplike nou. 30 minit avan, mwen te wè y ap pale ansanm. Epi se konplo yo t ap fè sou do. Se lè sa a m ap reyalize se nan yon geto mwen te ye. Se pou m esplike nou, menm kou brigan se vre. Brigan pa brigan men gen yon lè pou repliye. Sa vle di, se yon konsèy. Nan yon sans, ou ka brigan. Ou ka brigan se vre. Men aprann konnen nan tèt ou, gen yon lè pou w repliye. Se pa tout kote ou fè brigan. Paske gen yon kote w al reyaji, se la a tou ou kapab viktim. Se te tout ti konsèy sa m te pote pou nou. M panse nou ka eseye konprann.